Se yon plezi jodi a pou nou ansanm avèk cette jeune demoiselle, se Sory Abelard ki se yon ekriven, donk nou pral fè yon ti pale avèk li. Li pale kreyòl, donk n ap mande li si li kapab retire mask la, but mwen gen mask, mwen retire pa w la pou moun yo ka wè bèl ti demwazèl sa, bèl anfan sa, donk manman l la ansanm avèk nou. Donk, Sory, kòman w ye? Se Sory. Sory, ok, eskize m. Se gade kamera. Sory, how are you? Kòman w ye? Mwen byen. E ou menm? Gade kamera. Kòman w ye? Byen, e ou menm? Donk, ki laj ou? Mwen gen 8 an. 8 an, mwen gen. 8 an. Donk, depi kilè w ap ekri? Depi, mwen pa konnen, 6 an, 5 an, 4 an, mwen pa konnen. Poukisa w chwazi pou w ekri, Sory? Poukwa de pèsonn ka li liv mwen. Kòman liv ou, yon sèl liv ou ekri deja? Mwen ekri de. Ou ekri de liv deja? Youn soti, youn pa ankò. Sa k soti an, kòman li rele, ki non li? Dream. Dream. Ou fè l an kreyòl oubyen an anglè? Tou lè de. Tou lè de an anglè? Tou lè de an kreyòl e an. Wi. Kisa w pale nan Dream nan? Nan Dream, nou pale ou pa twò piti pou w reve. Waw, kòman w fè ekri? Ou jis manman w ekri pou ou oubyen se ou ki ekri liv ou? Papa w ekri? Kiyès ki ekri pou ou? Se mwen menm ki ekri. Bagay serye? Wi. E èske papa w se yon ekriven? Non. Manman w pa ekriven? Li ekri men li pa ekriven. That's so beautiful. Donk, di nou non, liv yo ki kote yo ye, èske moun ka jwenn yo pou yo li? Wi, li ka, yo ka. Men kiyès ki enspire w pou ekri an kreyòl? Paske èske w konn wè ekriven ayisyen, ekriven ki ekri an kreyòl deja? Wi. Kiyès nan yo? Mwen pa konn. Oh, Mimi Barthelmy! Ah, se sa. Donk se modèl ou? Modèl. Modèl, se moun w ap swiv, w ap gade, w ap swiv li? Mwen gade, mwen koute l e mwen li liv li. Ok, ou gen 8 an, donk ou gentan ekri 2 liv. Donk, ki kote w vle ale nan liy sa nan ekriven? Sa vle di ke ou vle ale pli lwen oubyen ou, poukisa se sa w chwazi? Èske se renmen w renmen ekri oubyen pa gen lòt bagay ke w te ka fè? Gen lòt bèl ti bagay ke w te ka fè, poukisa se liv ou chwazi pou ekri? M pa di liv pa bèl non. Donk, poukisa se liv ke w chwazi pou ekri? Poukisa se liv mwen? Ou te ka chante, ou te ka fè lòt bagay, men se liv ou chwazi. Mwen fè lòt bagay tou. Ou fè lòt bagay, ki lòt bagay ou fè? Mwen jwe pyano. Ou jwe pyano tou? Wi. Ou chante tou? Pa chante, mwen pa byen nan chante. Ou pa bon nan chante. Nan kisa w pi bon? Non, mwen renmen li plis. Ou renmen li, se byen, se byen. Donk ou konnen lè w tout tan w ap li, tout tan w ap vin gen plis konesans, right? Wi. Ki kote w lekòl? Nan mezon mwen. Manman m se metrès mwen. Manman w ki fè lekòl pou ou? Wi. E sa k fè w bon konsa? Hein? Ou konnen w sanble manman w, right? Ou a manman w sanble, nou bèl menm jan. You know that, right? Wi. You know your mom is beautiful and you are beautiful young lady too, right? Wi. Ok, ann pale kounyela a. Donk, èske nan lekòl ou lòt timoun konnen w ekri? Lòt timoun konnen mwen ekri? Èske yo konnen w ekri? Wi, wi, wi. Mwen fè videyo. Mwen gen yon paj, alò mwen di yo nan paj mwen. Yon paj nan Facebook? Non, mwen gen yon paj Facebook, Instagram e YouTube. Kòman yon moun ka fè ale nan paj yo? Ki non paj yo? Storytime with Suri. Kòman? Storytime with Suri. Kòman, èske w ka spell li pou moun k ap tande yo kapab byen? STORY WITH S, wait, no, no, no. That's okay. STORY TIME WITH SEREE. Ok. Gon bagay ki un petit peu etone m, paske nan laj ou pou osi briyant konsa, donk, kisa w vle fè menm nan lavi w? What do you wanna be? Mwen vle yon dantis. Artist? Dantis. Oh, dantis. Poukisa e dantis ou chwazi? Ou renmen lè dan moun blanch? Wi. Hein? Wi. That's good, that's good. Èske manman w apiye sa? Manman w vle w fè sa? Non. Li pa vle? Kisa manman w vle w fè menm? Mwen pa konnen, li pa di m. Ou avè l pa janm pale pou l mande w ki rèv ou, sa w ta vle ye? Li toujou te mande m èske mwen vle, kisa m vle ye, mwen di dantis. E papa w? W ap viv ak papa w tou? Wi. Donk, papa w, manman w, yo toulède, yo ap gide w, donk yo sipòte w nan tout sa w ap fè yo? Wi. Ok. Èske ou gen ti sè? Wi. Ou gen ti frè? Wi. Se ou k pli gran? Wi. Ki modèl, kisa w fè avèk ti frè a ti sè w? Mwen jwe avèk yo, mwen ap aprann ti sè mwen piano. W ap aprann li piano? Wi. Ok, ok, ok. Èske l kòmanse aprann piano? Wi. Ok. Kisa w ta renmen di avèk jèn parèy ou yo nan laj ou ki isi, ki pa vle pale kreyòl, paske mwen wè w pale kreyòl trè byen. Se isi ou fèt? Wi, nan New York, New York. Ou fèt New York, ou pale kreyòl, ou ekri an kreyòl. Kisa w ta renmen di avèk jèn nan laj ou ki pa vle pale kreyòl? Ou pa twò jèn pou fè tout bagay mwen konnen ou ka fè yo. Ou konnen yo kapab. Wi. Se jis yo pa vle. Wi. Sa di ke ou pa santi w jennen lè w wè lòt timoun, y ap di y ap pale kreyòl, epi yo menm yo pa vle pale kreyòl. You don't feel like, you don't feel, ou pa santi w jennen pou w wè lòt timoun pa vle pale kreyòl epi se ou k ap pale kreyòl, w ap ekri an kreyòl? Non. Sa vle di you are proud of speaking Creole. Wi. That's it. That's good. That's good. Sa w konnen de Ayiti? Mwen konnen Ayiti se mwen konnen Ayiti se premye country ki, yeah, black country who gets free, wi. Ou poko janm al Ayiti? Non, jamè. Èske ou ta reve yon lè pou al Ayiti? Wi, yon jou. Ki kote egzakteman ou vle ale? Nan peyi manman w ak papa w? Toupatou mwen vle eksplore. Toupatou ou vle eksplore, ou vle konnen tout peyi w. Wi. Men lè moun ap pale mal de Ayiti, kòman w santi w? Lè y ap di Ayiti pa bon, Ayiti se yon peyi bagay ki pa bon. How do you feel when they talk? Fache. Ou fache. Èske w montre yo fache? Han? Èske w di yo fache oubyen yo wè w fache? Non, mwen pa fè anyen, mwen jis. Fache andedan kè w. Mwen fache, mwen nan tèt mwen, mwen fache. Èske sa pral pèmèt ke ou fonse plis pou ekri de Ayiti, de bote Ayiti, tout sa ki bon de Ayiti, paske se pa sèlman sa k pa bon yo. Ayiti gen anpil bèl bagay ki bon, byen ke w poko konnen peyi a. Manman w ak papa w pale w de Ayiti kanmenm, se sa? Wi. Donk ou ta renmen al vizite l, donk pandan w ap ekri a, w pral ekri plis bagay pou montre lemond antye sa yo ap di de Ayiti a, se pa sa vrèman, right? Wi, mwen pral fè yon jou. Mwen pa konnen. Donk, lè peyi a bon, lè peyi a gen sekirite, ou pral Ayiti pou al wè peyi sa. Wi. Ou konnen peyi a bèl anpil, ou konn sa? Wi. Ou konn ap gade l nan videyo? Non, papa, manman ak papa m di anpil bagay de Ayiti. De Ayiti, pa egzanp, sa yo di w konsa? Yo di Kèk ti bagay yo di w. Wi, yo di m kote yo te abite, kote yo te aprann bagay, al lekòl, yeah. E tout bagay konsa. Ou renmen manje ayisyen? Wi. Ki manje ou pi renmen? Diri sòs pwa ak. Diri ak sòs pwa a legim. Wi, e makaroni o graten. Makaroni. Ou pa renmen griyo? Griyo? Èske sa se vyann? Vyann griyo a, hein, griyo. Non, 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 mwen pa manje vyann. Pa manje vyann? Poukisa ou pa manje vyann? Paske mwen vegan. Ah, se sa k fè w smart konsa. Ou konnen moun ki pa manje vyann smart, you know that, right? That's why you are so smart. Hein? Sa w manje? Mwen manje fish? Non. Ou pa manje fish tou? Mwen pa manje anyen ki meat. E anyen ki vin de yon animal. Ou pa manje anyen ki soti de animal? Wi. Ou manje vejetab? Wi. Ou pa manje, ok. Se ou menm sèl nan kay la ki pa manje vyann oubyen tout moun lakay la? Manman m, ti sè m, ti frè m e mwen menm. Papa m ak granpè m, yo manje vyann. Ok. Sa w ta renmen di koulye la a manman w e a papa w? Pou tout moun k ap tande w ka konnen sa w vle di manman w a papa w jodi an la, k ap gade w e ki ap wè yon jèn 8 an k ap fè tout bagay sa yo. Donk, fè yon ti pale pou yo, pale avèk yo pandan y ap gade w sou televizyon oubyen nan Facebook oubyen sou YouTube, pou yo ka konnen sa w gen anndan kè w pou yo. Fè yon ti pale avèk yo. Mwen konnen Ayiti bon e mwen konnen kisa ou di pa vre. Ok. Sorry, mwen kontan. Ki kote moun ka jwenn liv ou si yo bezwen liv yo? Amazon. Amazon sèlman? Amazon, sa se tout. E Kindle, gen yon. Kindle, y ap just download li. Wi. Se ki non pou yo mete lè yo pral chèche li? Serene. Kòman li ekri? How you spell it? S E R S E R E E. Sere. Kòman w pwononse l? Sere. Sere. Wi. Sere Abelard. Wi. Ou se fanmi Abelard? Wi. Ok. Manman m Augustin, men. Manman w se Louissaint? Augustin. Oh, m ta pral di Louissaint, m t ap di manman w se kouzin ou, paske se Louissaint m ye. Manman w se Augustin. Wi. Do you love your mom? You know you look like your mom? Yeah. Yeah, you look like your mom. Thank you so much. Mwen kontan wi pou m te gen w ansanm avèk mwen. Se yon plezi. Donk, m swete yon pwochèn fwa n ap ansanm pou n fè yon ti pale. Nou pa pale de liv la non, nou sèlman te vle fè yon ti entwodiksyon pou moun yo kapab wè jèn timoun tankou w ki bon travay w ap fè epi aprè pou m envite w nan radyo a pou nou chita pou nou pale de liv la. W ap gen liv la nan men w epi w ap eksplike moun yo tout sa k anndan liv la pou yo kab plis enterese, right? Ok. Thank you so much. Pa de kwa. You are so beautiful. Mèsi. Good luck. Voilà, se te Sere Abelard ke nou te genyen, t ap fè yon ti pale avèk li, 8 an, ki ekri 2 liv, gen youn ki poko sòti, gen youn ki sòti deja. Donk, m ap ankouraje nou pou nou ale sou Amazon, pou nou kapab achte liv la, se Sere, S E R E E, Abelard, se A B E 2 L A R D, hein, 2 L A R D, pou w achte liv la. Donk, ou kapab download li pou sipòte, donk, mademoiselle Sere Abelard. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Donk.